K ap pale avè w la se Martou Nèg Okay, nou konnen l deja. M nan peyi m aktyèlman, nou wè bèl pisin, e pa sèl Pòtoprens ki genyen l. Donk, m vin la se gras a Master Claude. Donk pa bliye al abòne avèk chanèl la ki se Master Claude, epi n ap jwenn rès feyton Kiyès ki towo a sou chanèl misye a. Kiyès ki towo a epizòd 23 pa lwen lap lage a 7 è aswè a pa ratel sou chanèl Master Claude Radio a. E pa bliye abone ak chanèl Martou nèg okay la pou ka konn tout sak pral pase nan feyton sa. Jan wap gadel la 2 gwo towo sa yo met tèt yo ansanm pou yo atake e fwa sa yo pral atake sèvitè a pou de bon. Kounye a, m fè levanjil la, li sitèlman bezwen misye wi. E demwazèl sa kòm yon ajan kap travay pou youn nan 2 mesye sa yo ki se chat mawon, deja sou dosye sèvitè a pou lage l atè. Li pa tèlman gwo nan kò men mesi. Pierrot! M bezwen nonm sa tou wi. E lòt towo gwonde sa te tou bezwen sèvitè a ki fè plizyè atak sou sèvitè sa deja men l pa t arive konvenk li. E vin jwenn demwazèl sa ke vòlè a te fè kadejak sou li an vin ansent, jwèt la vin melanje, pa rate epizòd sa aswè a 7 è sou chanèl Master Claude Radio a, pa bliye abone ak chanèl sa pou jwenn tout istwa sa. E 3 moun sa yo vin fè yon feso, yo fè yon alyans jis pou yo ka konvenk sèvitè. Ya m konn miche byen, m konn ki bò miche konn baze l, pral baze m sou miche la an bèt. E si m pa jwenn miche, m pa ka pa jwenn miche tou paske kote miche konn baze l la e la pou l rete toutan. Pral nan bouda miche la, sèvitè sa. Men, m pral rive sou miche an bèt la. Jan m pral rive sou miche a, miche pa ka pa pè. Vin jwenn piti sa gen misyon pou l al tire sèvitè a. E jan w ap gade l la, se lajan k ap negosye pou voye demwazèl sa al atake pi rèd, pi solid, jiskaske pou l jete sèvitè a pou fè l tonbe pou ke nèg sa yo ka gen plis grad nan dyab la paske dyab yo a pwomèt yo depi yo jete sèvitè a se sèlman li menm yon dènye degre l ap ba yo men fòk yo elimine sèvitè sa e avan yo elimine sèvitè a fòk yo fè l adore dyab y ap sèvi a epi l ap ba yo plis degre. Pa bliye, pa rate istwa sa a pita 7 è sou chanèl Master Claude Radio a. Si w poko abone, tou fè l pase al abone kounya Master Claude Radio a Martou Nèg Okay. E pa bliye, rete branche, yon nouvo feyton k ap vini. Sipoze di w non. M gentan pa di w li non paske w pa konprann peyi m la. Ou pa bezwen pale non, ou mèt ale, gade, tcheke moun nan mwen. Aprè midi a petèt m ta wè l. Ou rekonèt Vicky tou? Wi, li m bezwen. Aprè midi a petèt m ta rankontre ansanm avè l. M te dwe rankontre nou deja wi mèsi. Enben ok dakò. Jwèt lanmò tande cheri. Ou gen jwèt lanmò la. Enben ok dakò. Lajan m ase pou m mete. Enben pa gen pwoblèm. Dakò. Pa rete non. N a pale. N a pale. Ya. Wè si Rachou fè tout sa w di l fè. Ya. Ou wè patnè pa m, li gen yon gwo rekonpans nan men l. Lè w wè si l trayi m, m ap tiye l. Gade, pa do l nan sèkèy la epi l tou esploze. M pa bezwen di w anyen ankò. Fò m di w tou, m pa kwè manzè ap desi. Men, gen anpil pawòl manzè di la, se yon fason pou m sove tèt li. M pa chwazi pale. Brother, wè si manzè ap fè misyon kounya. Tande, wè si manzè gen malè l fè yon bagay konsa, pou lanmò l. Ann lage pye n. Ann lage nou frè m. Oh! Gad kòman m bon sou misye. Sa fè dezyèm fwa m bon sou li. Wè Leïla sa, ou ka travay wi. M pral mete may mwen deyò la pou m kite l blanch. Jodi a m gen misyon pou nou. Ki pou mwen, ki misyon sa? Ah! Jodi a dènye jou wi m wè l ye la. Dènye jou, sa fè sa menm? Sa sa fè sa? Yo di pi piti pi rèd, èske piti sa a rive met fen ak sèvitè a? Tout repons kesyon sa a pita a 7 è sou Master Claude Radio a. Abone.